Lambert. Donk, Ayiti jodi a, la ruse devient une vertu. Moun ki ta dwe kache yon kote, moun ki ta dwe anba kòd, nan kacho, kòrèkteman, yo moute chè ap joure moun. Se vre, la ruse devient une vertu. Donk, m trè pwofetik nan dènye jou sa yo, PR Guerrier. Donk, m ap redi l ankò avèk Madan Bobo, kanpe sou demach ou yo. Anpil politisyen, w ap fè ride yo jwenn akò jounen jodi a. Fòk politisyen sa yo ta rantre rapid vit nan garaj de listwa. Nou fè peyi a twòp mal. Mwen menm, maten an, je parle au nom de ma mémoire journalistique. Sa m viv, sa m wè, sa m tande nan peyi sa a ban m otorizasyon pou m di sa m di an jounen jodi a. Donk, jounen jodi a, fòk nou konprann nan ki kafou nou ye, kote nou ye, kòman n fè rive la. Epi, mesye, m pa konn si n t ap wè minit rekèyman an memwa prezidan. 15 segond, wi, nèg yo bay. 15 segond yo bay pou yon minit. Èske yo konn kontwole l? Bon, si nou ba l 15 segond pou yon minit, mesye. Mesye, nou terib anpil. Li mouri, nou pran yon minit. Pran minit lan. Ba l grenn minit lan, dènyè grenn minit n ap ba li. Ale l prale. Kilè y ap pral avè l la? Se le 23? 23. Le 23, tout bagay fini. N ap ba l yon minit. Ba l yon minit. Nèg yo kanpe, yo pran 15 segond yo bay prezidan an pou yon minit. Yo kenbe 45 segond nan pòch yo. Donk kounye a la, men nèg ou bay fè antèman, talè k pral di w antèman an koute 1 milya 500 mil. Si nan minit lan nou fè l konsa, nou fè m kreye dout sou nou. Nou fè m kreye anpil dout sou nou, mesye. Fò n fè bagay la klè. Epi, Jimmy Danger, fò n rann yon memwa, omaj byen merite avèk Jimmy Danger. Jimmy Danger di ke li menm, li te rive nan yon kafou, menm emisyon an li pa ka fè. Lè l ap gade kadav prezidan an. Men li di l pa t janm gen chans al nan palè pou prezidan ap ba l anvlòp. Men gen yon bann nèg, atis, fanm kou gason, y al chante pou prezidan tankou wosiyòl. Youn pa met anyen sou paj yo pou ta kapab onore memwa prezidan an. Jimmy Danger di, wè visye sa yo, se moun pou moun pran anpil prekosyon avè yo, visye sa yo trè danjere. Jimmy Danger, mesye, lè n gade vre, mesye, yon ti jan engra vre wi. Yon ti jan engra, n al nan palè, n al danse pou li, n al marye, n al danse pou li, nou menm kreye mizik pou li. An nou fè foto sou tab ap manje avè li. Epi konsa nou kanpe an stil Juda la, an Juda Iskaryòt, epi nou pa dan anyen vre. Donk Jimmy Danger, gwo koze, Jimmy Danger k manyen kèk atis nan HMI la, e ki fè kòmsi yo pa t konn prezidan Jovenel. E Jimmy Danger di gen de verite l konnen de yon seri de nèg, prezidan Jovenel ap peye kay pou yo, gen nèg se machin se Jovenel k achte pou yo nan HMI la. Youn nan nèg sa yo pa menm ekri yon ti bagay, yo pa vle moun konnen. Yo pa vle moun konnen. Sinon nèg k ap vini an, y ap tann pou y al chante pou li tou. Yo pa vle moun konnen. Jimmy Danger pran.